Manman mwen soti anndan trip li, m pa kache l anyen konnen m ansent sou 4 mwa. M pa bezwen di si pa t gen bagay polis sa li te mansyone ladan l, m ta byen renmen konnen kijan nou t ap fè konnen si se pa mwen ki t ap vin di nou. Antouka, felicidades a Milova ki se yon future manman kounya, m pa bezwen di nou guys kòman Milova li menm li kontan so li resi afiche l. Antouka, banm kite nou ansanm avèk intro a pou n antre nan videyo a byen rapid. Ya guys, se jan m te di nou an, n ap antre nan videyo a byen rapid. Nou sonje te gen yon rimè ki te fè konnen ke Milova te ale nan prizon kote ke li te goumen ansanm avèk madan marye nèg ki nan vil lan. Paske nou konnen mwen lè m ap bay zen yo, fòk mwen bay li byen san manke yon ti branch detay. E ke tout foto Milova te pran lari kote ke yo te arete li nan Miami, Florida, paske li te al goumen ansanm avèk ex madan marye ki nan vi Milova kounya la. E anvan nou ale pi lwen nan videyo a, n ap felisite Milova paske nou wè antanke yon aktris ki nan sinema lontan, ki soti Ayiti, vini nan Repiblik Dominikèn, de Repiblik Dominikèn, li vole, li ale USA, peu enpòt li te antre ilegal, peu enpòt li te pase anba raje, se pa sa ki enpòtan. So, Bondye fè li gras kounya li pral manman, li gentan manman deja, sorry, li gentan manman, e nou wè la kote li afiche li, li vrèman happy, n ap wè sa, li vrèman happy, e n ap sonje tou te gen yon bon ti tan sou rezo a ke Milova pa t janm poste pou moun pa t konnen kisa k t ap pase nan vi l. Se sa k fè, bagay ki rele bwouyon, m vrèman renmen sa. M vrèman renmen l. Paske ou gen dwa pa la, epi ou gon seri videyo ou te sere nan bouyon, w ap lage, sa vle di ou vin fè yo nan ilizyon ansanm avèk tèt yo, yo p ap ka konnen kisa w ap regle vrèman. So, se sa k fè Milova, pèsòn pa t janm konnen si l te ansent sou rezo a, se bagay lapolis sa vrèman vre ki te vin fè nou konnen ke Milova li menm li ansent. So nou wè li pa pè, li lage afè l sou rezo sosyo e l menm di fanatik yo al follow li sou Facebook pou l kapab lage ti tèt vlog yo pou fanatik yo, paske fanatik yo ap byen renmen konnen kisa k ap pase. Li toujou bon lè nou kenbe vi nou prive guys, li toujou bon, sitou lè ke se pa yon bagay ki gen rapò ansanm avèk rezo sosyo. Prenons pa egzanp, li te nan sinema, kounya la, m pa bezwen rele Milova aktris ankò paske li pa jwe lontan nan feyton, nan sinema. So, li te toujou konn ap lage ti videyo, yon seri videyo ke li te genyen deja nan TikTok li, ki te nan bouyon, e lè l te fèk ansent nan tou vant lan potko soti, gen videyo li te konn ap lage. So, kounya la, Milova se yon lòt bagay. Se yon lòt etap Milova genyen nan lavi l kounya. Afè bagay nou panse nou pral vin di Milova pa sesi l pa sela, pa gen bagay sa ankò. Kounya se yon future manman n ap gade. Milova gen yon ti ameriken oubyen yon ti amerikèn nan peyi moun yo. M konnen anpil nan nou pral di li pa ameriken, li pa amerikèn, paske Donald Trump di piga moun bay timoun papye Etazini, paske nou pa konn kilè Milova akouche tou. Ok? Anpil nan nou pa konnen kilè Milova akouche. So, lè l resi poste a, e pa lè sa l ansent vre. Sa vle di, li te gentan ansent avan sa. E lè l te nan prizon, nou pa konn konbyen mwa l te genyen. Ok? E li fè nou konnen tou manman l ki manman l konnen l ansent jis sou 4 mwa. Paske bagay la te vin pale nan lapolis. So, antouka guys, mwen kontan pou li, mwen felisite l. Ya, mwen felisite Milova paske kounya la, li nan yon lòt vi. So, ou menm ki te rive jiske la nan videyo a, pa bliye ba videyo yon like, kite yon kòmantè, abòne, pataje. Randevou pou lòt videyo. Ciao!